Hey guys, sa se La Reine Gigi ki vin pote yon nouvèl pou nou. Ayiti ap soufri la. Yo sot andire yon tranbleman de tè, magnitude tranbleman de tè a se 7.2. Gen anpil moun ki mouri, gen anpil domaj, gen anpil kay ki kraze, gen anpil moun ki anba blòk. Polis yo avèk moun yo ap fè tout sa yo kapab pou yo ka chèche moun yo, epi tou pou yo wè si yo ka jwenn pifò moun yo ki anba blòk yo, ok. Si nou poko rele fanmi nou Ayiti, kouri fè sa, rele yo pou nou ka pran nouvèl yo. Gen anpil kay ki kraze, anpil domaj bò lanmè an. Nan videyo sa, m pral montre nou kèk foto avèk kèk videyo m te jwenn pou nou, m di fò m lage l pou nou. M vrèman sezi. M vrèman sezi. Ann nou antre nan videyo a, ok guys? Kraze yo pa pitit yo pa manman. Yo prale avè yo. Ou konnen yo pa prete. Voilà. Voilà. Zanmi entènot, se konsa sitiyasyon an li menm li prezante nan Pesel la. Anpil kay yo menm deja kraze. Voilà. Voilà, kay yo kraze la. Bagay la yo, sa bagay sa yo. Ti Jan, Ti Jan, Ti Jan. Yeah. M pa konnen. E moute, moute sou Chanamix, sou Facebook la, w ap, ou ka viv live. Ah, ah, ben ok, ban m fin n ap pale, n ap pale zanmi. E se yon dam trè koni, trè koni, madam Renel. Madam Renel trè koni li menm ki mouri. Manman Mitchell, manman Sonson, manman Jean Ronel, manman Altude, manman Renette li menm ki mouri nan pasaj tranblemanntè sa. Yo te pran ti pitit la? Yo pa al chèche l? Manman. Ah, Pesel kraze plat man. Ah, pa Pesel ankò non. E li m ap viv la manman. Li m ap viv la. Kay kraze, moun mouri, mache kraze, waf kraze, kay tonbe sou moun. Ah. Ban m voye video, ban m voye video a pou ou tou. M gen video a. Kote w prale? Cheri pa gen anfòm, pa gen anfòm maten an la, Pestel tèt anba. Yon tranbleman de tè sot kraze vil Pestel la la, anpil kay kraze, anpil moun mouri. E selon enfòmasyon ke m genyen la, se yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman konplike nan minit ke n ap pale la. E se tris. La nou men, nou rele moun yo, yo la rive men. Anben, se pou nou vin kouvri nan, sa pou nou fè n ap dekouvri la la. Kite l kouvri. E kot madan Djo? Li monte, li sot chache la, li monte, li monte. Eskize, eskize, eskize. Sa se yon moun ki mouri, sa se youn nan moun ki mouri yo. Ey, moun yo sot anba sa, l ap tranble. Kamiz. Kamiz, wi. Ah, cheri, Pestel kraze. Antre anndan lakay la, m tande boutou, m poum kou. Che a, se pandan m ap antre lakay la la. Pandan m ap antre lakay la, m pral met pye m devan baryè a, kay la souke. Lè m poum kouri, gade m gade m wè m tèt anba. M tèt anba. Mate! Sa gen? Pestel kraze plat. Pestel kraze plat. W ap tande moun ap kriye? W ap tande moun k ap kriye? Ah, kay kraze, moun mouri. Pestel kraze plat. Oh, oh! Lakay la pa gen anyen. Lakay la pa gen anyen. Dakò. Sa se foto yon moun ki mouri e yo retire l anba dekonm, yo te kouvri li e epi m fè foto a. Vwala, yon sitiyasyon vrèman konplike e nan vil la la. Anpil moun ap kriye la. Anpil dlo nan je, anpil fanmi. Alo. An dirèk, an dirèk, pandan m ap fè spò konsa, erezman pou mwen, kote mwen ye an pa tonbe. Men gon gwo tranbleman de tè ki fèk pase Okay la. Pou kantite kay m, pou sa m wè a, se ekivalan de 12 janvye. Mèsi Bondye nèg sa pa tonbe. Wou! Mwen menm sa m fè, m kouri, m al kanpe devan yon kay ki gentan kraze, paske m konnen li pa ka kraze pi ba toujou. Men, bagay yo di. Bagay yo di. Donk mwen menm mwen byen, men m poko konn anyen ankò. La, m pral montre nou kèk foto m te jwenn sou nèt lan. Jan nou wè la, anpil dega fèt, anpil moun ap kriye, moun mouri. Bagay sa vrèman tris. Si nou poko rele fanmi nou, tanpri souple, rele fanmi nou pou nou konnen kijan yo ye. Sa se yon bagay ki vrèman tris. M pa konn sa Ayiti fè l ap andire konsa. Men n ap priye, m ap priye, m ap priye pou yo jwenn, pou anpil moun jwenn pifò moun yo ki pèdi yo. Epitou, nou deja konnen gen anpil tou ki gentan mouri. Ay, ay, ay. Antouka, se priye nou ka priye. M ap kenbe nou nan lapriyè. Epitou m ta swete ke fanmi nou anfòm. N a wè nan lòt videyo, guys. Pase bòn jounen.